Oh, sa k genyen? Bebe. Sa k genyen? Sa w bezwen? Vini, vini. Depi maten w ap anbède m, ou pa al travay, ou chita la, gwami, gwami. Kisa k genyen? Oh, vini cheri. Sa k genyen? Gade yon koze. Eh, yon sèl ti kout m ap fè ankò. Ki jan sèl ti kout? Pandan jounen an, konbyen ti kout ou fè? Ah, bebe, n ale. Gade yon koze. Pa manyen m. Yon sèl ti kout la. Ki jan sèl ti kout la? Yon ti ponpe m ye? Yon ti zwit tou piti. Ah, yon ti zwit tou. Ou pa fè avè m ankò. Non, pandan yon jounen, konbyen fwa ou toumante m? E pa madanm ou ye, kiyès pou m toumante? Al toumante moun nan lari yo? Wi, al toumante moun nan lari yo. Gade yon koze. Yon ti kal, ki jan ti kal, ti kout, ti kout, ti kal konsa? Woy, kilè l vin estera konsa? Ti kout bebe, yon ti kout, m pa fè anpil tan menm. Ou mèt nik fè yon vyèt ti kout avè m sèlman. M ap fè yon ti kout. Ou pa fè m antre al fè ti kout. Tou piti, piti. Fè m antre al pran ti kout. Nèke ale m sòti, m fini. Ann ale. Ann ale bebe, ou mèt ann ale. Gade yon koze. Ban m di w, ban m pale avè w. Ou wè nan yon jounen konbyen ti kout ou fè? On ti kout bebe. Wè la, m pral rele anmwe pou tout moun sou katye a konn kisa w ap fè. Oh! Ou vle tout moun konn sa k ap pase la? Wi, m vle tout moun konn sa k ap pase. Pandan yon jounen konbyen ou fè on ti kout mwen? Kesyon sa m poze w, pandan yon jounen konbyen ti kout ou fè? Enben si m poko satisfè. Si w poko satisfè. Sa w vle m fè? Sa k genyen ti kout? Enben ki, ok, kisa w vle m fè? Kisa m vle w fè? M ap rele anmwe pou ou wi. Wè gen de dyab ou pran kay mèt yo, e lakay yo pou w tounen, oubyen ou mete yo nan yon kafou. M ap rele anmwe pou ou. Pou mwen tout bagay sa a? Ou tande, m ap rele anmwe pou ou. Ki di m ap rele anmwe pou ou wi, si w pa kite m an repo. Pou ti goute a? Ti goute kisa? Nan yon jounen konbyen? M p ap poze w kesyon ankò. Anmwe m ap rele pou ou. Anmwe kisa, kisa ou vle m fè ankò? Konpè m yo, konpè, oh, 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 sa k gen la menm? Pa gen anyen non zanmi m, pa gen anyen non. Sa k gen, sa k gen, kòman nou ye la? E anba m ap vin la m tande pale anpil la wi. Ki bò? Te gen pale anpil la? Konprann? E anba m ap pase epi pandan m tande bri a. E pa twò anba, nan kwen an la. Manti! Manje, manje w te panse k gen la? Oh oh, te gon pwoblèm. Ki pwoblèm ki te gen? Ki pwoblèm ki te gen? Ou chita la. Wi, kite l pale avè m, men sè m li ye fò l ka pale avè m. Ou chita la w ap pede mande m ti. Zanmi m, sa e bagay lafanmi k ap diskite la pou le moman. Ou pa gen rapò a sa menm. L ap pede mande m. Kòman m pa gen rapò a sa? Kòman m fè pa gen rapò a sa? E pa frè m li ye? Wi, se frè w wi, men l pa gen rapò, e bagay lafanmi k ap regle pou le moman la. W ap pede mande m fè ti kout. Fè ti. Ann ale m wi. Depi misye bezwen manje li menm fò l vin antre bouch li nan bagay lafanmi bò isi a. Fò lafanmi visye, gad kanpe misye menn. E pa manti non. Ann pa bay tèt nou tan pou n benyen, chache yon travay pou n fè. Hey! Agobye?